Sa e ou ka vini toujou pou dat li mete m chita la. Men m ap tann li m poko janm ka wè. Pinga son poto li ban m la non. Ah, m pa ta renmen sa son poto non, paske sa pa bèl menm si son poto. Alon bagay m ta pri si m wè son poto m te pran la. Antouka, ban m ret tann toujou m wè si l pap vini. Pandansetan li poko vini la, ban m wè si m te ka fè yon ti foto toujou. Mezanmi, pinga son poto m pran la. Epa, m bon m chita avè w ap ekri ak lòt moun. Ah, m pa gen dwa ekri? Telefòn nan se pa mwen ki t achte pou mwen? Non, m pa nan bèy sa yo. Ah. Epi w pa renmen m ankò? Ah, telefòn nèg nan men m ki fè m pa renmen w? Men telefòn nan la. Sa l gen la? Ten, ten. Ah? B, ban m di w, kilè w ap gradye ankò? 30. 30 novanm. 30 novanm. Oh cheri, pou dat m ap tann ou la. Kòman w ye, chouchou? M byen, cheri. Kòman w ye, man? Pa pi mal. M konnen w gentan fache la. Ah, m pa fache non, m jis te di pinga son poto w ban m la, paske. Non, bebe, pa janm di bagay konsa, poto. Paske m chita la yon bon ti moman la, m poko janm wè w. Se pa fòt mwen, manmi. M konnen. Pou m pa fache, son ti foto m t ap fè. Bon, s'il le faut, paske fò w te chache yon bagay pou te fè kanmenm. Paske w konnen akoz de moto, bagay m konnen, m te nan vil la, m oblije pran moto pou m ka monte. Bon, ou konnen, san ou ke m pa santi m alèz. Depi w pa bò kote m, m pa alèz. Respirasyon m vin pa tèlman konfòtab. Bon, pou mwen menm, ou vin sèvi tankou lanati w ye pou mwen. Kòman w pase jounen an, chouchou? Pa pi mal, cheri. Anfòm? E fanmi yo, tout moun trè byen? Tout moun byen, cheri. Sa w te manje? M te manje yon ti diri maten an, yon ti pwason m te manje. 30 novanm, bebe. Franchman, m poko wè kòb non, mwen, pou m ba w. Ah, ou pa bezwen ban m kòb depi w al lakay mwen, sa pa pwoblèm. Ah, depi m lakay ou, sa pa pwoblèm. Men lakay sa, mwen pap vini non. Ah, sa w di konsa? Talè, w ap di renmen m pa renmen w, e pa sa. M pa renmen fè sa, cheri. E prezante lakay a fanm bonè konsa. Epi, si m ansent pou ou? Ah, men pwoblèm. E si m ansent? Si w ansent? Premye fi k ap ansent? Ou fè pita w? E lè paran mande kot papa pitit la? Di nan lari a. Nan lari a? Alèz. Mwen degaje w fò al avè m. Men mwen m konn. Lè fini m pa konprann ou menm. Ah. W ale? M prale. Ay! Waw. Cheri m vrèman renmen la. La. Lè ou pa konn konbyen nèg ou vin ake la deja. Gade yon ti baka devan m, mezanmi. Ann ale. M bouke avè w wi, gade m. Kòm ou bouke ake m nan men, shit. M bouke avè w. M pa fout di w fè kòb, tonnè. Yon ti kòb ou pa ka ban m pou di m ey fè foto. A kòm m ap pale, wi. E ou, èske w wè m nan travay? Ou wè m nan travay? Èske w te mete m nan travay pou ou? Ou pa t konnen w te nan travay, ou pa t sipoze vin pran fanm. Se sa. Ou pa t sipoze, mwen, jiska prezan mwen ka toujou ale. Mwen se, e ba sa, ba se byen m la. Ebyen m a prale menm, m a prale. Ou de, lè fini jan w wè la, gen lè w gon ti sonj pye lejè nan. Cheri, m santi m alèz wi, m santi m byen wi. Depi maten m pa anfòm paske m se sèl nan telefòn m ap tande w, m potko te wè w. Wi cheri, m santi m alèz wi. kòb. Ale, jiska prezan mwen pa mare pye w non. E pa la kesyon sa, e pa la kesyon pa mare sa. Avè w m ap pale. A kisa, avè w m ap pale. Reponn mwen, avè w m ap pale, avè w m ap pale. Gade, ou kòmanse depase lè bòn. Kisa w ap gade la? M ka fout tou nan raje a la pou granmoun nan tande. Men de moun sa byen vit. Men de moun. Sa se amou, sa se amou. La se de. Bon, kote m te soti? Avè w m ap pale, avè w m ap pale. Kote m te soti? Kote w te soti? Genlè m te nan dòmi. Nou de bon gason pa ka ban nou kòb, nou toujou ap fè sesi fè sela. Wi, amou, kòb, se sa k konte. Se sa k konte. Amou, kòb? Wi. Ou pa konnen nan amou ou ka jwenn kòb tou? Ebyen, m pa jwenn li la, se sa m ap, se pou sa m ap goumen la, m pa jwenn li, m pa jwenn amou an. Monchè, manzè yo. Kanpe la, avè w m ap pale. M ap fout yon kalòt ou wè m pa deside leve men sou ou. Wow! Men mwen, men mwen. Men mwen, ban m kalòt la. Ban m kalòt la. Chè, gade manzè bliye ki moun ou ye. Bliye ki moun ou ye? Ki moun? Ki moun ou ye? Bon, pase manzè. Bon, pase manzè. Woy! M ka plen tèt ou wi. Oh! An menm, menm pou mwen mache avè. Bon, m pa deside ba w kou, pito ale. Bon, kite m nan wout la li sèl m mèt ale. An men a de moun menm. An menm avè m w ap fè bagay sa tou, w ap mache ak zam pou tiye m nan raje a. Manman m bezwen m tande, e plen lòt nèg deyò a ki bezwen m ale. Ap vin bèl, m te vo vini menm. Ou wè m te blague, ou wè se nan be w t ap vini. Antouka m pa gen kòb ande manzè. Ou kraze sa! Oh, Kisa ki pa ou kraze sa? Ou te la menm? Oh, ou fè m pa te la. Yo manzè ap fè m fache nèg tout bèy mande oh kòb se si tout bèy bezwen fè mekòp anivèsè epi m bèy kòb wi menn. Pa ki bèy sa? Depi yon nèg remake yon fanm, e pa fasil pou bèy kòb. Gade, Bon kisa si fanm nan pou gade menn nan wal bèy se ou te anlè a lò te ye. E ou pa sot wè 2 moun pase la? 2 moun? 2 moun sot pase la monchè, yon fanm yon gason. M wè yo, m wè, m te wè yo. Gade ann ale yo, ann ale gentan ala kenn kota moun sa yo nèg. Sa n ap fè? Yo m bezwen bèl ale. Ooh chouchou, pye w pa fè w mal? M fè ti kanpe la cheri. M santi m alèz. Waw. Yo, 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 eh, yo, ranje, ranje. Sot la, madam, sot la. Ou wè misye? Misye pran plizyè fanm menm deja menn. Sa fè m poko byen tèt a misye, se jwenn m poko byen jwenn avèl. Se vre menn, se vre menn. Se vre. W ap tranble ou pa ka di èske ou pa fè vre, èske ou pa fè vre. Si w pa fè vre mafya. Nan kisa l ap rantre m la mesye, gade yon kaka. Nan kisa ap rantre w la? Ou pa pran plizyè fanm menm vre menn. Misye ap pèdi w kò mesye. Chet, chet! Yo ki di misye menn? Sa bagay sa ye la? Mwen ansanm avèk mennaj mwen mesye epi pou n ap konpòte konsa mesye. Mesye ki kaka n ap fè konsa mesye? Cheri banm di w, banm di w, banm di w, banm di w. Ou wè misye? Misye se pwofite li vin pwofite w. Misye se yon vakabon li ye. Se yon vakabon misye ye. Ou wè m ba w gaz mwen kite misye. Misye ap fè w kriye pi devan menn. Se bèl kou l ba w menn. Se bèl kou misye ba w menn. Kisa n ap di m la? Se vre se son moun serye w te ye? Cheri se pa vre non m pa rekonèt mesye yo non se pa vre non. Kite m koupe la wi. Nan kisa nèg yo mete m la mesye fuck. M pa rekonèt yo nèg yo ni an blan ni an nwa pou nèg yo ap pale m kaka sa mesye gad yon kote mesye. Misye kanpe nan wout li an avèk fanm sal li maledve misye vin fè m tenten sa menn. Sa pap ret konsa non. Oh, Sisi. Oh, kòman w ye? Fout dat nou pa wè Sisi. Pa pale m de menaj menm. Ban m di w, ou pa premye. Sa w genyen pou w prese konsa? Ou melaj ou? Oh, mwen, kò mennaj mwen. M pa renmen mennaj. Kò mennaj mwen. Ye, kò ou fè pa gen. L ap fè m anmède, l ap fè m mizè. E ou menm, kote se bèl ou? M la. M la m ap pran kou. Ti mennaj ou tou dòmi. Pa gen chans menm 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 menm. Antouka, kòm ou tou pa preve a, se sa w pase a. N a pale nan. Ou konnen ki moun? Pou dat m pa wè. Ale, m ale, m ale. N a pale, n a pale. Ou trè bèl. Waw, ou menm tou. Dakò, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, non. Jamila. Ou fin etidye? M prèske. Men sa pap deranje w non paske m pral voye. Ou te pale a manmi, li poko rele pou jounen an? Manmi m? Li pa rele m menm non, depi kilè li pa janm rele m. Ebyen m pral voye w tou pran moto a tou al ansanm avè l. Wi. Dakò? Wi. Bon, yon bwat lèt pou achte pou mwen. Yon bwat lèt. Achte 2, paske nou 3 la. Achte 2 bwat lèt ansanm avèk 2 bidon dlo. Dakò? Pran kòb la nan kès la? Dakò. Dakò, cheri. Pa rete non? Wi. Dakò. Alo? Bonjou. Kòman w ye? Ah, m la, m la, m pa twò byen. Ou konnen, vwazen m nan se tanzantan l ap fè diskisyon avè m. M diskite epi mwen pou m di l. Ki bagay mande padon sa? Oh, l ap fè w pase mizè ou te vle m rete. Donk, m pa ka rete konsa. Ah, bò lari a m rete. M chita. Ah, kote sa vle di? M pa vle pou kòm nan fache non. Wè pou dat ou voye nou la, nou pa jwenn bagay la, mesye a fè nou kanpe, li pa janm di nou sa. E sa k enève m, li fè nou kanpe li pa janm di nou sa. Epi, frè m nan fache, li pa reflechi yon lòt jan. M pa t bezwen fè reflechi sa. M konnen de sa. Jan m ye an, ou rete, Ou pa janm wè l non. Pa bliye non, wi, pa bliye. Si frè m nan wè tout tan sa yo pase epi nou pa janm vini, sa pa fè. Okipe de istwa sa. Thank you. Ou parèt pou menaj mwen, e kounye a Èske w te konn sa m pral di? Kisa w pral di pou menaj? Talè, bon, m pa soti tout gòl la. Se sa pou fè menm. Se vin chita nan ba, vin bwè, vin bwè la pou chame gason, se sa w pase, se sa w konn fè, se sa w pa. Eh, madam, ne ose même pas. Ou tande? M rele w, ou pa konn sa m ap di w la. Ou wè sa w ap fè a, manzè? Ban m di w yon bagay, demwazèl. M rele w, w ap, depandaman w ap tande sa m ap di w la. Ou pa menm tande sa m ap di w la menm, Kisa m gen pou m pran nan men w? Ki pawòl m gen pou m pran nan men w? Sa pa sanble w. Nèg la m kite pou ou deja, baz. Sa w kite pou mwen an? Nèg la m kite deja, li menm la, m pa konnen. Gade, m pa renmen ansanm avè l kounye a. M pa renmen moun ki menase m nan. Wè si w kite pou mwen, m ap pran l nan men w. Ou p ap deja pran l? Paske gade je, gade je chèch la, gade l ap fè je l chèch la, vin di l ap pran l nan. Pou dat m ba w kote. A ki moun sot ap pale nan telefòn nan? Yo pa mwen, m ap kraze, tande, m ap kraze. Lage m nan kòlèt, gade, wè. Lage m nan kòlèt, mwen. Wè, lage, lage, oh. Mwen menm ou kana wa. Ban m verifye pou m wè ki nèg k ap pale. Retire kòd la, retire kòd la. Retire kòd la. Ou ap retire kòd la. Ou ap retire kòd la. Desann kò w. Fè i konnen m p ap bay kou. Ou p ap retire kòd la. Gade je chèch la k ap vin di. Kisa w vle sa pase? Depi w wè nou ap mache, se pa nou konsa. Sa l ap mache fè a menm, menm se ti jan li te konnen a. Mwen, m ap pran l, m ap pran l, m ap repran l ankò. Ou tande sa m di w la, m ap pran l, m ap repran l ankò. Sa w fè ak sa? Wè si se pa pou ti volè, ou wè devan tout moun sa yo la. Ya, si se pa pou li, m fò wè, m fò pa janm fè sa. Gade sa. Malèvèm nan pa desann wi. Bon m chita m ta prale pou kòm l ale m pa prale. Eskize m wi mesye. Padon wi. Meyè m ap yo fè sa w fè a, meyè m ap yo fè sa w fè a pou wè si m pa fè w wè koulè ason la. E paske depi m bon moun ou bèy, m bèy la se tout kè m. Non, ou menm ki te bon, e pa vin fè se sa. Talè a. Sot pral vin talè a. Ou pa t wè klè, jan w te fè? Manzè a k ap fè. Manzè, ki manzè w ap pale? Èske w pa wont nan lari a? Bon, jan nou bèl la, m pa kwè nou. Wi, konsa, konsa chyen sa ye, konsa l ye. Konsa chyen. Se W ap soti nan kote w ye la? M p ap soti nan, soti nan, konsa l ye. Soti nan lari a, soti nan lari a pou mwen. Kouri pou nou kouri nan lè nou wè nan lari a, chyen ye. Kòlòn, m ap fè. M ap desann jòlè, m ap desann jòlè. M ap fè. Oh, patizan. Menm ti mesye k ap vann bannann konsa, nèg yo tou sal. Mwen jwenn blag la, monchè, depi m nan lekòl la, mwen jwenn blag sa. Kòman sa fèt? Nèg yo pa di pou manti, menm pandan m ap eksplike blag la, m Mama, oh, m ap pran yon fanm yo lagè, y ap tire m. Konbyen bagay nou menm? Men sa k pa t Ou pa foto nèg yo. M pa foto nèg yo. W ap ka jwenn. W ap ka jwenn foto yo. W ap bòs, fè foto yo, voye pou mwen. Ebyen, pa gen pwoblèm. Men pa gen pwoblèm non. Enben, n ap pale. Nou tèlman bay la, nou pa ka, si nou dwe konprann, nou konnen. Menm si nou bay pa M kon te gen, ou te gen nimewo telefòn mwen. W ap voye pou mwen pa WhatsApp. Sa vle di ki donk se moto w ap tou pran la pou prale? Moto m ap tou pran pou m ale. Chèf, yo tèlman bezwen men nou kontan wè w anpil. Se pa mwen, monchè, n ap pale, n ap pale. Lè a rive men. Dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen, mwen Taksi. Ah, m te vin fè yon ti distrè m la. Eh, sa e pou w kraze bòlèt la, wi. Ou konnen. Nèg ap pran tout distraksyon nan bòlèt la, detanzantan, paske se sa, dèfwa m fè ti kòb mwen. Apre sa, kòman w ye? Nou toujou kwaze, fòk se moun ki toujou gen randevou. Wi, m pa konnen jan l ye la non. Kòman w ye? E mennaj ou? Ah, bon, mennaj mwen an, o debi, li pa konprann mwen, alafen, chak fwa. M pa konn sa l te vle nan moman an, e depi li menm li pa konn sa l vle. Ebyen, apa l ap dat rive, n ap tann ou san Woy, m pral lakay mwen kounye a, paske m ti bòlèt mwen wi, paske. Chèf mesye, ou kwè si se yon moun sa te fè? Ou kwè si se yon moun ki te fè, ou kwè nou ta kwaze tou? Chak fwa m ap kwaze avè manmzèl, man, chak fwa, chak fwa, tankou se yon moun ke m ba l randevou. Si se yon moun ke m te ba l randevou, m pa kwè m ta kwaze avè l konsa. Ou kwè m kite mennaj mwen si m pran l, ou kwè m a tonbe nan yon larivyè, oudimwens m ap tonbe nan yon sous. Pase mizè nan tout lekòl. Bagay sa m ta fè. Si fanm nan te vini, mwen menm te degoute dèyè mè sa. Fanm nan konsa, li vini. Ah, an palan de sa nèg, fanm nan pa bon pou menm non nèg. Ah, m gentan fin vag ti kouya sa. Lè fini, w ap di e fanm nan pa bon. E isa, se a ti makout la, isa. Li pa bon menm. Li pa bon menm, mezanmi. Li pa bon menm. M tande ti makout di, oh, vin, oh, vin. Mesye! Oh, oh, ti makout, n ap frape di apèn nou nan nou la, wi. Se li menm ki di m pase la, m ta pase yon ti wout dekoupe m wè la. Ah bon, e men Bondye vo la menm. E bon, m sot anlè a la, epi m ap fè la. Ti makout, an palan de sa, nèg, sa la pa bon menm. A vrè di, a vrè di ti makout, li pa bon non. Li se zòn l ap mache, l ap kontamine. Gade bon tou. Li nan krèy, li nan kawash, li nan pisin. Li nan pisin. Mwen mesye, ban m di nou. Ou wè lè m ap pale ak nou de sè m nan? Wi. E pa paske li bouzen non. Bon, nou gen prèv! Nou gen prèv, wi. Mwen, se paske. Si nou te gen telefòn, nou ta ba w. Mwen, se paske nèg la li mennen lakay la. M pa renmen nèg la, m pa konnen kote nèg la soti, m pa konnen, m pa renmen fòm a misye menm. Kòman pou te renmen l, ou gason bouzon etou, wi, ti makout. Misye ka bouzen, monchè. Kòman ou pa renmen nèg la? Yo! Ban m di w. Wi, ti makout. On nèg parèt, se nan lari l ap pale ak sè m nan. Ah, epi, m pa konnen misye, mwen m pa konn misye non. Kèt mesye. Se pa pou dat tifi a mete m kanpe la, li pa janm vini. Ban m eseye rele l mwen. Alo. Wi, e pa pou dat m kanpe la m ap tann ou, ou pa janm vini. Ebyen ok, m ap tann ou. E kisa, kiyès ou t ap di lòt jou i te prezante a? E pa misye, e a Dominique ki te prezante a? Wi, e pa li. E pa ti nèg la nou te wè a? Sèwòl la pa bon. Sèwòl la pa bon. Kòman sa pa bon? Li pa bon. Li pa bon, on pirat li ye. On pirat li ye. Bon mesye, gen nèg nan lari a, lè pit la pase, epi, e pa pou nèg pa lage? Nou pa di nèg pa pale avè l, monchè. Gen twòp nèg ki pa lage l. Li gen twòp nèg ki pa lage l. Bon, lè l prezante plizyè fwa. Ou kanpe devan nou di lè l prezante plizyè fwa. Wi. Sa fè 6 fwa ou di nou sa. Mwen k te di sa menm. Wi. Mwen k te di sa. Ti makout la gen nèg la nan kòlè. Ou te di sa byen. Yo, apre sa poze w menm. Kite. Wè, m pa pale de sa ankò. Kite m ap biskile la. Yo. M ap biskile. Epi, epi, mesye poze nou de. Paske mwen ka bat li. Mwen mesye m ale. Wè, dènye fwa, de mesye. Dènye fwa nou lè m ap pale de sa. Dènye fwa. Wi, pa bon. Dènye fwa lè m ap pale de sa. Bouch la pa bon vre. Dènye fwa. Ou an bouch ou ye tou. Ou ka chanje sèks. Ale. Ou mèt chanje sèks. Pou sa pou nou. Ou wè ke sè w la. La voum. Ki kite gade. Sè w la pa bon. Ann ale, ann ale. Kòman w ye? Mwen anfòm. Se pa pou dat m kanpe la m ap tann ou non. E bon, konnen m te di w m ap yon ti jan vini an bon ti moman, konnen m te di m t al yon kote. Pa gen pwoblèm non. Epi tou, poukisa m te bezwen w? E pa depi lè m te mande w kòb la ou te ban m li pou m t achte telefòn nan pou kouzin m nan, ou pa janm ban m yon goud ankò? Baby, m konnen, m te di w pran ti pasyans, ou konnen bagay la kòman l ye. M te di w pran ti pasyans pou mwen, m ap ba w li, pa pasyans, m ap ba w li. Pran pasyans toujou. Wi. Enben, sa vle di kòb telefòn nan, se li ki okipe m, li ki, si m bezwen sandal, se ladan pou m achte, pandan se tan telefòn nan fin achte. Li pa fòseman sa, m di w pran ti pasyans, m ap ba w li, bon ou konnen kiyès ki mari la. Kòman? Bon, m kòmanse fouye w papa mwen si w pa gen lajan. Poko fouye m, tann mwen, tann mwen. Kòman pou m pa fouye w la? E mwen m pa bezwen kòb mwen menm. M ap ba w li nan semèn nan. Ban m jou a. Nan semèn nan, m pa bezwen ba w li, m ap pati. Epi mwen m bezwen lajan, m bezwen achte rad, m bezwen achte sandal. Ben ok, Fò m fè bèl timoun, oh, sa vle di pou m rete la, mwen sèl tout jounen rete la ap pale avè w, ap pale ba w, fè lanmou avè w, sa vle di mwen pa janm ka ban m yon goud pou m depanse. Sa pa ladan. Depi avan yè, m ap bat pou m jwenn enspektè a, m pa fouti ka jwenn misye menm. M pa ka konprann menm. M pa konprann menm. Sa k ap pase m la menm. M ap rele misye, m pa jwenn li. M pral oblije tcheke misye nan zòn li an. Santi m pou kò m la, fò m tcheke nèg mwen. Mèt la mande m kòb la, m bay randevou, m di wi m ap bay li semèn pwochèn, men m poko menm wè kisa m ap fè pou m bay li menm. Ok. Bon, pa ki moun m pral pase pou pran kòb sa nan men l la menm? Bon, m ap fè tout sa m konnen. Bonswa. Talè. On spion, hein? Tout kote m pase fò w pase la. M pa vle wè w nan wout mwen menm. Baby, s'il te plaît. Kisa ou pral di m? Ki enpòtan konsa? Ou pa remake depi lè la ou pa reponn baby. E mwen ki te konn ba w manje? Se sa. Gade, pale vit, pale cho. M bezwen ale. Baby, s'il te plaît. Talè. Sa k ap pran la? Ale chérie, s'il te plaît. Kisa k ap pran la? Madanm. Sa vle di ti flè a, paske ou konnen se flè m renmen ki fè w pote l la. Paske m renmen w. Menm ke m pran l, m p ap tounen avè w. Pa fè sa non. Ou wè a koulè w rete. Koulè m? Sa vle di w p ap leve maten an? Yo! Mbalo. Yo, Mbalo. Bòs la tiye m, anmwey! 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 Bòs la tiye m, bòs! Kanpe pe la. Anmwey! Vire m pale avè w. M ap pale avè w. tiyem, pa tiyem, bòs. Non, m p ap tiye w. M p ap tiye w paske m pa menm jan avè w. Bòs, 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 ou mèt kanpe la, ou mèt kanpe la. Kanpe, kanpe, m ap pale avè w. Pa griyen dan w, m ap pale avè w. Gen seri de vye bagay m wè n ap fè nan zòn nan. Wi. Poukisa n ap mache fè kaka sa yo, mesye? Ou rekonèt mwen? Bòs, se pa mwen non, se. Èske ou rekonèt mwen? Se Izaki, wi. E pa sa m mande w. Èske ou rekonèt mwen? Izaki, wi, bòs. Ou rekonèt mwen? Bòs, ban m pale, kite m pale. Pa tiye m, bòs. Bòs, pa tiye m. Ok, ban m lage w pou pale. Ya, ou mèt pale. Bòs, pa tiye m. Bòs, men sa k pase. Wi. Wi, a bèl. Ah, monchè, E mwen pou fè leve? Bon, m mete linèt sa la. Bon, fin mande m padon. Bon, fin tande byen. Poukisa w kouri leve a? Poukisa w kouri leve a? M te di w leve deja. Se non sè m nan, wi. Ki sa m. Talè cheri, eskize m. Dominique. Vire w pa la. Sa w ap fè ak dam sa la? Ki seyans sa ye la? M pa konprann. Se li pa dam, ok? Ey, demwazèl, sa w ye a? Ban m yon ti chans pou m pale avè w. Ey, pale, pale, pa touche m. Dominique. Ki seyans w ap fè m rantre ladan l? Tout sa m fè pou ou, m pran lajan nan mennaj mwen. Tout sa mennaj mwen ban m. Baby, sa e pa sa, non, e pa sa. Wi, kite m pale. Kòman sa w wè a e pa sa? M pa konprann. M ap fè tout sa k posib pou ou menm. M achte telefòn pou ou, m abiye w, met bèl tenis nan pye w, pa gen sa w bezwen pou m pa ba w. Paske w sot isi la. Poko. Sa vle di tout lajan m konn ap ba w la. Se pa demwazèl sa w ap okipe ansanm avè l? E alò? Limena sa w ap okipe avè l, avè kòb yo? E alò? Non, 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 e sa menm. M pral ba w yon egzanp. Wè egzanp sa m pral ba w la? M pa konprann. Bonswa. Bonswa. Domini. Oh mon Dieu, ça fait chaud au cœur. Domini. M pa konprann. Youn ankò, Domini? Youn ankò? Youn ankò, madmwazèl. Se sa pou m di. Mwen menm m pa konprann ou non. Talè cheri. Kòman ou pa konprann mwen an? Ki seyans? Pandan m bezwen ba w chans pou m padone w la. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Ou wè mwen menm, m pa nan pil pale ansanm avè w. Depi jodi a, sa fini. M pral ba w egzanp. Ou p ap janm fè sa nan vi w ankò. Talè, madmwazèl, kisa w ye pou li? Dominique se nèg mwen. Ah bon? Gade kouman nèg gen je chèch. Eskize, fòk ti eklate nou konn kisa Dominique ye. Konprann ou, konprann ou, ok? Ah bon? Ou pa konn kisa Dominique ye? Pou m pale avèk Ey, pa touche m. Demwazèl gade, ban m di w yon bagay. Ey, stop, stop! Ban m yon kalòt. Ban m di w, wè lè w ap pale, pa touche m. Ou konprann? Fon ti deplase la pou m pale ak Epi w ap fè yon jan pou retire w sou nèg la, tande, silvouplè. Talè. Talè, e nèg ou tou? Jan m wè w sanble w di loray kale a, e nèg ou tou? Wi, e nèg mwen. E ou menm? Ou panse se, tann mwen, lè w ap sere Dominique, sèl Dominique ou genyen? Oh mon Dieu, ça fait chaud au cœur. Sèl ou genyen? Pou lè w panse tankou w ap deprime kò w, ou panse tankou w ap E ou menm, ou pa santi w wont? Dominique, gade, ban m di w ti pawòl. Ou wè ou menm, èske w wè, èske sa nèg la fè w la? Ou wè depi lè w t ap byen pase ak ti fanm w la? Wi. Izaki te gen ti fanm ki t ap mal. Ti patnè a Izaki rele? Wi. Se li. Se misye ki gen frenn, ki gen bèy, ti bèy nwa. Ok. Zam nan, zam nan, se misye. Se depi lè misye te wè t ap byen pase, misye te vin ak yon ti fanm. Kounye a ti fanm nan pa vle ba misye anyen. Kounye a fanm nan ap mande misye kòb la. E ou poukisa w rantre nan tenten sa? Nan jan de vye bagay sa? Se misye ki di m rantre, an bèy la gen kòb la vini. An sa vle di nou fè kòb tou? E di nou vòlè nou ye la? Non, atye bòs, bòs mwen. M ap pale avè w, kanpe la, kanpe la. A di ou di nou fè kòb, sa vle di nou nan fouye moun. Non, se Izaki ti makout. Ok, ou konn sa m ap di w? Wi. Ou wè m p ap fè w anyen. Wi. M ta swete ke ou pa janm nan bagay konsa ankò. Atye non, non. Pito swiv lekòl ou pito, Wi. demen pou yon moun, dakò? Wi. Èske ou gen manman? M gen. Ou gen papa? Wi. Ebyen pa fè jan de bagay sa yo ankò, tande. Wi, bòs. Ou tande sa m di w? Wi. Pa janm fè erè sa ankò, paske li p ap bon pou vi w. Wi. Ok, a mwen ale. Wi, mèsi Bondye. Bon kaka mesye, jèn timoun wi k ap fè vye kaka sa wi menn. W ap panse nèg yo rekonèt mwen menn. Kounye a yo mete m nan yon divizyon avè mennaj mwen. Fuck man. Ou pa santi w wont ou menm? Poukisa m wont la? E fout! Ou ta sipoze twouve w wont. Cheri ban m pale. Kite m pale avè l. Paske mwen nou twò piti, nou twò piti devan manmzèl. Paske mwen, manmzèl rete tout lajan yo m voye ba m ba Dominique. E alò? Se pou achte krèm pou deplimen kò. M pa yon ti sina, m pa yon ti sina cheri. Gade. Gade, gade. Ou la di gade la. Waw. Dominique jwenn plezi. Ki plezi? Ki plezi, pran lajan w, deplimen kò w, fè blan, fè. Ok, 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 n ap tande m. Yo, se bon son afè w ye la. Nou kanpe la? Mwen t ap okipe Dominique, wi. Èske nou kanpe la pou n pale? Lè w ap pale pou m pa pale, pa jape sou mwen. Paske m pa yon timoun ki ret avè w. Ok? Antouka, ban m di nou yon bagay, madam. Wè pandan n ap fè tout estera sa yo la, sa vle di ou menm ou pa konn Dominique. Se pa avè m pou w gen, w ap gen avè Dominique. Dayè m pa t konnen si. M ap pale ak Dominique, sa w fè, sa w fè, sa w fè. Talè, wo, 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 wo. Fon ti tan, fon ti tande m, fon ti tande m. Dayè m pa t konnen si Dominique gen mennaj, ok? Wè Dominique, tout sa m bezwen li ban mwen l. Men se mwen ki bay li. M pa konnen. Cheri, ann eseye kite sa. Ann eseye kite sa. Tande. Sa m konnen de sa. Antoulèka, m pa bezwen konn anyen. Dayè m pa t konnen si l te gen mennaj. Al jere sa avè tout Dominique nou an. Sa e ou konnen, madmwazèl. Gade l, mwen sou afwen, gade la m mare plake. Se la wouj. Ou fè makak, ou panse se zuzu. Mwen, mwen ta ba Dominique lajan pou l pote ba w. Gade cheri, ban m ba w ti leson. Mwen se yon timoun ou ye, apre de jodi, kanpe Dominique. Ou tande sa m di w? Wè mwen menm, m fè anpil pou Dominique. Se nou menm, lè nou jèn fanm, nan lavi, fò nou pran tèt nou. E pa nenpòt ti vye bagay nou wè nan lari a, n ap al sezi pou yo, pran lajan nan men paran, pran lajan nan men moun pou okipe. M ba w ti leson sa, tande pitit mwen. Al lakay ou al reflechi pou Dominique. Dakò? M pa wè mama, m pa wè Chansi, medam yo ap byen pase. Mama Lili depi lè li fin kite ansanm avè ti nèg li a, kounye a li jwenn yon lòt. Li byen pase papa. Bon, mesye, m wè si m jwenn chans, petèt m ap gèt zen. Men wi la menm. Wi, alo, se li a. Bon, kòman w ye pitit? Bon, mwen m pa janm wè nou, mwen m vi menm manman m pa janm kwaze avè l nan lari, kòman sa k pase? Ou konn sa papa. Mwen te kwaze lòt jou a, kote w m te di m te chita m ap pran ti van, m ap tann ou la pou m ka ba w yon zen. Bon, m pa janm wè manman, fò m konnen sa k pase. Ebyen, dakò. Wi, cheri, kòman ou panse chwa sa medam yo fè? Bon, mwen ka di wi, paske se tout sa m t ap chache. E mwen, pou mwen menm, m te pè chwa, wi. Vrèman? Bon, mwen, m pa t twò pè, paske son bèl moun. Se ta di nèg se nou ki paradi sou latè. Se vre? Wi. E mwen jan fè chwa. Men, m wè nou menm sa m panse a nèg yo. M pa di, m pa ka di ke m renmen w, men si w te ka ban m yon ti chans, m ta kwè m ke m renmen w vrèman. Vrèman? Pwomèt mwen, cheri, mèt mwen tout konfyans ou an mwen. M kwè w p ap regrèt sa. Person, the person that is in your life right now. Dakò, mwen renmen anpil bèl ti Ou pa ditou abitye mennen rad ou menm? Non, sa, se m ta abitye mennen epi la, epi kòm plis se moun sa pa di mennen rad. Angaje. Ou pa fè m konfyans menm. Fè w konfyans, men m ka poze kesyon, se jis yon kesyon. Wi, m dakò. Ok. Wi, mwen anfòm. Sa w ta renmen bwè? M pa gen kòmand non, e mele. M pa gen kòmand. Ok. Madanm. Oh, sa k ap fèt manman? M poze m wi. M wè se blan w ap fè sèlman. Lakay mwen m ye pitit. M wè se blan w ap fè sèlman. Pitit, e fò wi, pitit, ou pa kontan sa. Kote sa? Bon, pa la desann chache, ou pa janm pran nouvèl a mama. Ah, mama te rele m yon sèl fwa. Li t ap pale m de ti patnè a nou te montre l lan, bagay sa yo. Sa m ta pral di w paske se 3 jou m te bay pou te reflechi. Fè foto voye vini. Anverite, mwen m sezi wi. Men, kòman mama pral fè avèk mennaj li a menm? Ou pa janm konn mennaj mama a? No. Bon, moun sa yo, bon malgre m te pale ansanm ak mama, m te jis bay konsèy, m te di li ka kite ti nèg la, li toujou bay ansanm avè l. Bon, mama genlè gen kèk moun k ap jwe nan tèt a mama, mama di li kite patnè paske li te jwenn li avè fanm menm, menm, menm te kenbe l menm. Se sa k fè li vin pa sou ti patnè ankò. Manti, kòman yon jèn fi? Depi yo santi yo pa ka ret ansanm avèk yon nèg ankò, yo toujou di gen mennaj, sesi sela, Men fò pa di sa, fò sonje se nou ki te bay Junior, pa di sa. Se nou ki te bay Junior vrèman. Men li pa ka vin ye premye a. E, anben, e si Junior vin fè l damou kounya? Sa ka rive. Men manman, madam. M pa t gen randevou avèk yon ti gason, mami. Mami. Sa w ap fè la, mami? E pa lakay la m te kite w? Sa w vin fè la? Hein? Ah, ok, se sa k fè demwazèl la te kanpe m lòtrejou nan chemen, nan chemen m, li te di m konsa, li t ap pale de afè de yon Dominik ou pran nan men li, vrèman se vre, tout jan w ap depanse lajan pou se Dominik la sa. Manman, e pa Dominik. Dominik la sa, sa se li ki menaj w la. Kote lajan m ap depanse pou ou a? Hein? Se sa w fè? Manmi, sa w wè a se pa anyen. Manmi, non, manmi, se pa vre, se pa. Oh, se vre. Lè w nan lari pitan, ou on lòt moun, lè w nan kay la, ou on lòt moun. Manmi, se pa. Lè w anndan kay la, se on timoun ou ye, kounye a lè w nan lari, ben, e pa lakay la m te kite w. Manmi, se on liv m gen nan men m pral chèche. Yon liv ou gen nan men, ou te chèche. E pa lakay la m te kite w, ou t ap di m, ou t ap di m konsa. Ou t ap di m w ap sòti, si w t ap sòti vrèman. Ou t ap di m sa. Kounye a wè y chache menaj w. Manmi, sa y di w la se sa. Epi ti gason, tifi a menm menm pran fè estera ap joure m nan lari an. Vrèman tifi a te gen rezon. Manmi, se pa Dominique sa ye manmi. M pa fon brasen. Fò m jwenn yon moun la m fè dènye lè a sou li wi. Ka brase lari a wi. Depi maten m chita la. M ap pase wi, m ka fon brasen li la. M pa konprann kouman peyi ap vire la, moun ap vire nan peyi sa la. Shit! Gen yon de medam ki ap pase la, m ta fon gras sou yo. Kite chase menaj mama. Kòman i rele, kòman i rele, kòman i rele, kòman i rele menm? E Tripolex, rele, rele, rele. Tripolex! Vini pale silvouplè. Mèsi. Ok, m konnen bouton. Pa pale mal de manman. Mwen pa fè, konnen se pou sa mwen konnen son fè sa, eh. Non, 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 pa pale, pa nan bay sa, non. M jis wè moun nan pase. Bonswa, kòman ye, anfòm? Se manman? Wi, se menaj mama. Non, se pa menaj mama, se ex mama. Ah bon, nou kite? Mama kite sa? Nou kite tout bon? Chak moun fè wout li. Mezanmi, mama pa konn gou bouch li tout bon vre. Yon bon ti gason konsa byen kanpe. Mama kite, ou pa konn sa mama kite w? Se yon ti blondè mama ansanm avè l. W ap gad papa, kisa ye? Oh. Chasi, oh. Se yon blondè ansanm avè l pitit mennen. Voye foto ban m. Bon, se echanj m t ap montre pou te wè mèvèy. Mèvèy a mama pitit. Se mennen t la se al nan pisin, al nan lanmè, pran plezi, al nan bal. Chasi, poukisa m te rele ti patnè a pou ou? Gade koze. Bon, kòman ou fè fèzè konsa ou menm? Gade. Sa fè ke mwen ta fèzè an nan? Bon, sa mama fè a pa bon, mama konn gou bouch ey. Ou konn sa ti nèg la te fè, li te kite ansanm avè l? Sa l fè l? Ou pa konnen fanm alèkile? Ah non, e pa konsa pou reyaji. Non, papa, m pa renmen jan w ye a, m pa renmen fason w ye a. Mwen kwè bèlè a la pou mete, m pa mennen sere pou mama. Alò, paske mama zanmanm nan. Ebyen ok, eskize m wi, mèsi wi paske l te rele w. Ok, nou fin pale? Wi, nou fini wi. M byen kontan de sa ou di m lan, bon. Afè pawòl mama, bagay sa pa enterese m ankò. Dakò? Ebyen ok, dakò, mèsi. Ok, m ale wi. Ebyen dakò, mèsi. Nan yon lòt fwa ankò. Dakò. Mèsi. M pa renmen fason w ye a, non. M pa renmen fason w ye a ditou. Kòman w rele w piti? Kervens. Kervens? Ebyen m wa tou. Wa avè l menm jan. Manmi, e pa manmi. Men Dominique ou rele. Non, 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 m ap bat ou tande. Pa fè m fè w wont nan lari a. Pa fè m fè w wont nan lari a. Ah, ok. Gen rezon. Mache tande, m a kwaze avè w lakay la. Mache. Lè m rive lakay la. Ban m tounen papa. Se ka son move sin. Kaka voye. Oh, zanmi nou ye, m pa renmen sa. Zanmi, se vre, men mama sa l fè a pa bon. Manmi, ale pitit, mama pa t renmen menaj li vre. Pa fè sa. Sa bagay sa ye? Sa yon bon tèt wi. Mande a fanmi an. Sèl jan w gen w ap gade toupatou konsa, sa w bezwen? M pa di maten nan lari a, m pa fon bwas non, medam. Ou pa fon bwas, w ap travay? Oh, mwen m ap travay la. Ou chita la travay, travay la, ou bezwen fon bwas la pou al travay? Mwen ye la bwas m ye, medam. E gade, medam, ban m sa, medam. Bwas sa, ban m sa la. Gade, medam, nou pa bezwen. Pa bezwen gade, medam, nou wè sa la. Men, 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 pa pral. M pa konnen pi gwo pitit monchè. M pa renmen sa. Yon zanmi m rele Rolex. Ah bon? Oh, zanmi denfans se konsi m avè l nou fè tout klas an nou ansanm. Se lè n fin tèmine nou pa etidye menm kote. Ok. Men m poko rekonèt li non? Nou pa rekonèt. Kounye a la, misye te ban m regle yon bagay, li se ti regle k ap fè seri zak nan katye a ki vrèman pa bon. Ok. Mwen menm enspektè. Mwen pa fè djòlè ou. Ou pa kwè nan mwen, misye? Ya, mwen kwè nan ou, men mwen bay djòlè pafwa. Pafwa? M pa renmen jès sa, m pa renmen. Ok. E kounye la, m pral rele Rolex pou m konnen. Paske m ap rele l nan telefòn, m pa jwenn li. Kounye a, m te di l ap voye foto patnè l pou mwen, m pa jwenn li. Paske depi nan ka sa yo, fò jere tout bagay. M konprann. Konprann? Epi, m pa gen telefòn nan, paske m gen pa m nan. Wi, wi, mwen fin ak telefòn. Eskize m, cheri. M ap pran. Pa konn, ou wè kounya la. A vle di kounya la, m wè se ti bagay kòmsi se e toutouni m wè w vle mache nan lari a. E ki pwoblèm? M chwazi, wè, m chwazi rete ti tenten an. M chwazi rete ti tenten an. Sa w di la, vòlè m ap vòlè? Ou trè frekan, m ta fout ou kalòt pou m retire pawòl sa nan djòl ou. Ou wè kounya, wè, ban m di, ban m wè, ban m ba la, ban m ba la. Ou wè kounya m gon fanm Miami. A vle di m chwazi, èske ou wè jan m swèt konn ou? Èske ou wè jan m swèt konn ou? Vòlè m vòlè, frekan! Wè m fèt, men, wè, wè, sa, sa w vann m ap vann, m gon iPhone 12 k ap vini la. Wè sa m di w la? M te byen pase ak madanm an. Lè m vini. Maten, yè maten, maten an la. Gade byen pou wè, e fòs ou pa konn mak sa yo. Ou konn sa m di w la, ou pa konnen yo. A se nan pye m pou wè yo. Men djòl w fè bòkyè, ou grangou. Kiyès? Sot deyò la. E pa griyen dan, djòl w fè bòkyè. Mwen ta ka ba w manje. Bon m di w Ozetazini m sot maten an la m vini. Manje, kote w sot manje? Rive la. Sa pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Mèsi. M ka pale byen tou. Mèsi. Se vre? Men se sa ki fè. Sof ke m ta renmen wè petèt Sitou nan jan li anbrase w. Waw, se vre? Mwen renmen sèl pou sa. Mwen renmen moun konsi ki kare, konsi ki lè yon bagay, li pou fè sa li renmen. Ok. Pa gen pwoblèm, cheri, m ap mennen w kote ki pi bèl toujou. Ou konprann? Depi w just m la pou, men ou konnen akoz de travay mwen, m pa tèlman gen tan. Mwen konnen, men. Oh, kamarad. Oh! Chita, monchè, chita. Ah, oh! Wi, cheri, poukisa w pa swete pou Bay mwa sa, m pa santi m alèz, santi m anvi prese pou nou marye, nou pwoblèm konsa. Wi, cheri, nan sa w di a, cheri. Oh, bonsoir les couples, bonsoir les couples. Sa k gen la, prese? E ou madanm? Ou menm? Kounya m sot w ap antre anndan ba, anndan ba ak on nèg, ou menm? Bon m wè. E pa misye w t ap antre ak anndan ba? E pa misye w t ap antre ak anndan ba? Ou menm, èske se èske w fè menm? Èske m fè? Se sa w ap mache fè menm? Ou bliye lè m t ap pale ansanm avè w, m gen foto w la ou voye pa WhatsApp pou mwen. A di m pa ka bay manti nèg m nan. Ou wè sa m di w la nèg m nan? Ou wè tout verite a? Cheri, m pa rekonèt misye. Ou wè tout verite a? Pa WhatsApp li voye foto a pou mwen yè swa. Ou menm ankò, se paske m t ap ansanm avè manzè wi nèg. Se paske m wè l ap antre anndan ba ansanm avèk yon lòt nèg ki fè m tou mete atè. Ou konn sa m ap di w la, m tou mete atè. Ou menm ansanm avèk yon lòt nèg ankò? Ah, ou pa bon, ou pa bon, ou pa bon manzè, ou pa bon. Ki kote m rekonèt ou? Bon, menm gen foto w la, ou voye sou WhatsApp pou mwen aswè a, yè swa kounya. Mwen menm m gen foto, men foto. Bon, men foto a, men li, men li. Èske w wè moun sa se ansanm avè w? Ou konn madanm ou nèg mwen, ou konn madanm ou. Hein, ou konn madanm ou. Ou se ou menm e foto a ki Ou konn madanm ou nèg mwen. Mwen menm sa wi cheri. Mwen menm sa wi. Ou konn madanm ou nèg mwen. M pa ka ba w manti. Ou twonpe cheri, gade. Gade, gade, gade je chèch la, li twonpe cheri. Ou ap gade yon bagay ou di m twonpe cheri. Twonpe w twonpe. Foto sa pa foto pa m. Gade byen pou wè èske se foto w ki foto pa m. Nèg mwen ou konn madanm ou fè byen monchè. Ou konn madanm ou fè byen, èske se pa foto sa ye? Hein? Cheri, m di se pa mwen menm cheri. Cheri, men foto a se pou m wè. Cheri, m di sa pa foto pa m. Pa bay manti, ah, pa bay manti. W ap pede tout bon nèg ou nèg a gen foto, nèg a gen foto, kounye w ap pede tout bon nèg. Yo.